Mesdames et messieurs, encore une fois, bonsoir. Dosye yo vrèman gran, de dosye ki vrèman sansib, dosye Petro Caribe. Pou anpil telespektatè k ape swiv nou la, jan ke nou te konnen l deja, lansyen prezidan Venezuela, mesye Hugo Chavez, te deside fas a sa ke Ayiti reprezante pou le Venezuela, si nou raple nou byen, nou ede yo pran endepandans yo, nou ede yo batay. Nòmalman, nou raple nou trè byen sa ki te pase nan moman ou sòlda venezuelyen yo ta pral nan batay, yo te refijye yo Simon Bolivar, yo te fè yon stop, yon skal ann Ayiti, e se te nan moman an ke le prezidan ayisyen te deklare ke kòman bato nou ye, bato a te vid, li pa t gen manje. Sòlda yo te deprime. E c'est alors ke Ayiti te rive nan yon faz kote ke Ayiti te retwouve l nan yon sitiyasyon, yo foul bato a manje, yo ba l dlo, yo bay tout materyèl ki enpòtan, e c'est alors ke Ayiti te deklare ke rekonèt ke batay nou pral ladan nan nou p ap pèdi l. Rekonèt ke pèp ayisyen trè twouve ke l enpòtan pou n ede nou, menm si jodi a nou pa jwenn resipwosite a, men yon lè n ape jwenn li. Dès lors, yo te al refijye yo Jakmèl. Te genyen omwen 300 sòlda endijèn, lame endijèn ke nou te genyen an, ebyen ki te soti zòn Sen Mak e ki te deside ke le prezidan ayisyen te fè chwa de sè 300 sòlda pou yo kapab akonpaye nòmalman bato sa a e ke prezidan an te mande a Simon Bolivar e avèk tout ekip la, sèl fason e sèl kado ke Ayiti kapab ba nou, se akonpaye nou avèk de sòlda, e avèk sè 300 sòlda, mesye sa yo vo 3000 òm. E c'est en ce contexte ke prezidan an te fè apèl a sè 300 mesye lame endijèn yo, ebyen fè yo monte bato a pou y al antame yon wout avèk otorite venezyelyen yo. Ki pa t si fasil. Nou te ba yo manje, yo bwè, yo kontan e yo pran lamè a pou yo. Nòmalman, lè yo rive, sitou nan Venezyela, yo te gen yon gwoup lame ki te anfas yo, ki te byen ekipe, byen ame. Drôle de coïncidence, se 3 zòm, se 300 zòm ki te akonpaye ekip ki ta pral travay pou lendepandans de Venezuela, ebyen se 300 zòm te arive ede mesye yo batay e yo soti venkè. Nòmalman, Simon Bolivar pa t janm bliye, paske nou te ba yo manje, nou ba yo lojman, e drapo liberasyon Venezuela a, li te koud a Jakmèl. Nan sans sa a, depi lò, pou listwa de Venezuela, Ayiti te rete youn nan peyi ke le Venezuela li grave nan istwa Venezuela, paske lè m nan pa bon, ou ban m posiblite manje, ou pa kite m mouri. Lè m nan pa bon, ou ban m rad ke pou m mete, m pa ka bliye l. Venezuela vin rekonèt ke Ayiti se yon peyi mètrès, se yon manman ke li ye. Ebyen, yo di ke menm Simon Bolivar te di l ke nou dwe Ayiti pou lavi. E l te ekri sitou nan yon kalpen, Ayiti se yon tè k ap toujou beni, menm kantèske se yon peyi ki a dè difikilte, menm kantèske li ta ale pou l tonbe, se yon peyi k ap reveye, k ap remonte ankò, paske se yon peyi ki fè anpil byen. Dèlò, plizyè prezidan pase nan peyi Venezuela, yo pa t akòde twòp enpòtans. Carlos Andrés Pérez, li te konn istwa Ayiti a. E si nou raple nou, nan moman ou le prezidan Carlos Andrés Pérez te gon koudeta contre le président Jean Bertrand Aristide, le coup d'État a été supporté par les États-Unis d'Amérique. Mais pour le bien, Carlos Andrés Pérez te deklare, le bien qu'Haïti a fait de nous, nou pa ka kite yo asasine Jean Bertrand Aristide. Et c'est alors ke l te pran yon elikoptè, rantre nan ayewopò François Duvalier, al pran Jean Bertrand Aristide e kèlke lòt moun ki te akonpaye l, rantre avè l nan yon baz militè nan peyi Venezuela. Sa pa t anyen. Nòmalman, Ayiti te vin rive nan yon faz, aprè le cas de Carlos Andrés Pérez, le jeune officier de l'armée vénézuélienne, il s'agit de Hugo Chavez, li te rive nan yon pwen, li te travay e Carlos Andrés Pérez te resevwa yon koudeta de ce jeune militaire. Anpil moun te panse ke se fini e se ce jeune militaire ki a yon tan te deklare lè l monte dans l'histoire, l ap reviv kisa Simon Bolivar te di, kisa lòt zansèt yo te di. Li di men non, nou gon dèt à l'égard d'Haïti. Nous devrions aider Haïti nan tout kontèks. E nou raple nou, gen youn nan mache, se premye bagay ke l te fè, li fè l, li di ke mache sa a, li rele l mache Simon Bolivar, li te di ke nou menm n ap bay Ayiti mache sa a. E a lepòk, sur le président René Préval, le Hugo Chavez te genyen kòm chwa pou ke li fè 4 èpòt pou Ayiti. Nan kòb sa yo, mesye yo pa menm kite èpòt yo fèt, paske mwen menm mwen te prezan lè akò la ta pral siyen e m te trè close avèk anbasad Venezuela en Haïti. Et j'ai eu la chance de faire plusieurs interviews avec les autorités vénézuéliennes. Et à l'époque où le président Hugo Chavez t ap antre Ayiti, j'ai été le premier pou m ta anonse pèp ayisyen ke le président vénézuélien ap rantre en Haïti. M bay nouvèl la 2 mwa davans. Se pou nou di ke a entènot k ape swiv, le président vénézuélien, aprè tout èd ke Ayiti bay, sipò ke Ayiti te bay, enben li te chwazi de yon kòb Petro Caribe, li di ke m ap retire kòb sa a pou m demare e ede Ayiti a soti nan maras ke li ye a. Et c'est alors que le président vénézuélien Hugo Chavez te chwazi debloke plis ke 3 bilyon de dola, 3 bilyon de dola pou kapab ede Ayiti. Lè kòb sa a rive, zye tout moun soti, spesyalman manm gouvèneman yo. Ebyen, chak moun deside te m pran yon pòsyon pou mwen menm a paran m, a pitit mwen, menm si peyi a gen ladan l prè de 12 milyon dabitan, si ke yon ti fami de 100 moun nou kapab miltimilyonè, ke n foutre de tout lòt yo ki menm ki pòv la, ki nan grangou, ki nan mizè. E se konsa, pa fòs e anpil enèji, mesye yo pran kòb la, yo retire l pak an pak. Chak moun pran yon pati nan kòb la, men kòb la si tèlman fò, li twòp. Ebyen, ou vin jwenn ke mesye yo pran kòb la ak fòs, lè al labank, pa bò isit Ozetazini, an Frans, an Almay, le Kanada, la, nan Santo Domingo. Si nou wè akawont sa yo, de pwojè bidon ke yo te mete sou pye, e chak pwojè sa yo, ou ban m pwojè a, mwen debloke kòb la pou ou, n al separe l ansanm. Tout kòb sa yo labank, paske nèg yo pa genyen ase daksè pou yo depanse tout kòb la. Sa vle di ke tras kòb sa yo la. E bank kote yo ye a, li la. Yo vin itilize de surnom, de prètnon. Kisa k on prètnon? On prètnon, mwen rele Ernest Edouard Laventure. Mwen chwazi pou ke nòmalman de kòb Petro Caribe a, mwen retire, omwen ann di ke w retire on 20 milyon de dola ladan l, epi m konnen ke yo pral kenbe m. Mwen chwazi on prètnon, m gen dwa se Jacqueline, Paul. Epi, lè sa a, m ouvè on akawont sou non yo. Epi kounye a, mwen ouvè on akawont, epi nan menm kontèks sa a, li pa on kont pèsonèl, men w mete l atestan ke moun sa a gen on biznis. Li gen dwa gen on biznis de konstriksyon, li gen dwa gen tèl tèl biznis, l ap lwe machin e ot. Ebyen, ou transfere kòb la, ou fè l travay, al depoze l nan kont lan, e aprè nou menm n ap retire l. Men gen anpil kòb la ke mesye yo pa ka manyen kounye a la a, otorite ameriken yo e dotre peyi, yo fè le devwa, yo mande ke a chak retrè k ap fèt kounye a la a, il fo ke moun sa yo di sa yo pral fè a kòb la. Met kòb la labank la, l pa pwoblèm. Retire la se pwoblèm nan. Si se yon moun ki gen 100 000 dola, 200 000 dola, li pa gen pwoblèm non. Men avèk yon moun ki li menm ki pap fè, ki pap travay nan peyi a, ki pa okipe yon plas nan peyi a ankò, ki li menm ki posede pli ke 4, 50, 25 milyon de dola. Se bagay sa yo n ap pale avè w la. Sa vle di ke Hugo Chavez de son kote, li te fè le nesesè pou l te bay kòb la pou devlope Ayiti. Men malerezman, nos frères, nos sœurs tou, paske te anpil fi ki ladann tou, ebyen, kòb sa a, li pa gaspiye non, kòb la la. Ebyen, nou pèdi. Nan sans sa, gen de senatè tou k manje ladann. Gen de depite k manje ladann tou. Paske se yon kòb k ap jere, sa fè lontan la. Gen anpil non, e si ta genyen pou yo mennen ankèt sou moun ki gen kòb Petro Caribe a nan men l, se pa kounye a. Se pa kounye a. Depi le debi, gen de non ke n ap etone si vrèman ekip anketè yo, de senatè ki di ke yo responsab komisyon dankèt sur l'affaire de Petro Caribe a, si vrèman gon travay k ap fèt, gen de non yo pa ka kite dèyè. E sa ke nou menm nou swete ki ta fèt, pou ke pa gon pwoblèm pèsonèl ke yon moun ap regle a yon moun. Gen egzanp. Tout moun bezwen prezidan an Ayiti. Tout moun bezwen kandida a la prezidans. Kòb Petro Caribe a bay aksè a anpil moun pou yo vin prezidan. Paske anpil moun posede dè milyon dola kounye a la. Men ou ka rive nan yon faz kote ke si mwen menm m se yon senatè, mwen konnen ke gen entèl entèl ki pral anfas mwen, e ke mwen gen entansyon pou ke m vin kandida a la prezidans, e mayèt la se nan men m ke li ye, èske m pral bay posiblite a yon lòt moun ke m konnen ke ki te nan afè Petro Caribe a? M te gen dwa ladan l tou wi mwen menm. Men se mwen ki gen dwa de deside. Èske m ka kite moun sa a pase? Nòmalman, n ape di w, en connaissant la mentalité de nos frères, m ap fè tout mwayen pou m koule l, menm lè m konnen ke m p ap prezidan. Paske se mwen ki gen pouvwa a kounye a la a, si m kite misye pase, chans mwen ap diminye. Men se konsa tou, ou ka jwenn de moun onèt ki nan komisyon an, ki gen dwa fè le devoir, di men non, si yo prezante m des documents, des dossiers, e ke dosye sa yo fyab, gen yon komisyon dankèt ki mennen e ke nou wè magouy la pa twò fò, ann wè ki sa k ka fèt. Ankò li difisil, paske ou pral jwenn yon ekip moun ki yo menm ki kanpe, se sa k rele w enterè pèsonèl. La politique c'est un jeu d'intérêt. Si m kite misye pase, misye ka gen plis de popilarite pase m, te m bloke misye nèt. Men sa k koz ke peyi w la p ap avanse. Rezilta ap bay le 14 novanm. Se kiyès ki pral pase ladan l? Se kiyès k ap gen posiblite pou ke li kapab jwenn benediksyon pou yo kapab ba l dechaj? Jwèt la pa pral twò fasil. Mwen rasire nou, gen yon lòt faz ki pral antre la. L'aile dure la pral foure pye l. Si yo di nou kiyès ki di nou l, di ke se Edouard Laventure Ernest Moloscott ki di l nan les grands dossiers de l'actualité. Nou wè ke jou yo ap mache. Gon l'aile dure nan peyi a ki pral foure pye l la. Poukisa sa pral fèt? Se paske lè w pale de kòb Petro Caribe, se yon kòb yo ba l yon non chango, anpil moun manje ladan l, e anpil moun fè dezòd ladan l. E la majorite moun sa yo ta sipoze pran prizon. Men menm moun k ap mande pou moun pran prizon, yo menm yo manje nan kòb la tou. Lè w pran kiyès ki te senatè sou le prezidan René Préval? Kiyès ki te premye minis nan tan sa yo? Ki jesyon ki te fèt? Ki jesyon ki fèt tou aprè prezidan Préval, tonbe sou prezidan Martelly, tonbe sou prezidan Privert, tonbe nan moman aktyèl ke n ap pale a la? Se yon lon pakou. Nou espere ke komisyon an kapab pran angajman l. Èske nou pral rekòmanse a zewo? Èske n ap kontinye rete nan menm nivo a? Èske nou pral bay aksè a tout moun? Paske batay la ki sa ke l ye? Se pou anpeche d'autres leaders politiques pou yo patisipe nan eleksyon prezidansyèl nan peyi a. Poko menm gen dat pou eleksyon. Men tout moun fokis, ann bare entèl pou l pa patisipe nan eleksyon prezidansyèl ki pral fèt nan peyi a. Se konbyen moun ki ta sipoze jwenn dechaj? E kiyès ki gen aksè e posiblite a bay moun sa yo dechaj? Èske moun ki pral deside a, èske li menm a pwòp tèt pa l ke l klè? Èske l pa janm manyen kòb Petro Caribe a? Èske l pa janm resevwa yon chèk ki di l men kòb ki te depoze sou akawont ou, sou kòb Petro Caribe a? M ta swete nou asanble pou moun nan ta leve men l. Kiyès pami nou de 2006 à nos jours, parmi des sénateurs et députés ki ale, ki la kounye a la, ki ka di ke yo pa manje kòb Petro Caribe a? Ce que je sais. Nou tande sa m di? Ce que je sais. Sa ke m konnen. Li trist. Mwen menm se pral yon plezi pou m swiv rezilta sa. Jodi a m chwazi pou ke m pale de li, paske li konsène peyi Dayiti. Anpil moun k ap pale la, se konnen n pa konnen sa k pase nan peyi sa. Se konnen n pa konnen yon ti pèp k ap soufri. Dè milyon de dola ki deplase. Anpil san koule tou de kòb Petro Caribe sa. Gen moun ki disparèt. Gen moun ke yo fizye. Gen moun pa janm tande l. Gen bagay ke petèt yon lè, tankou jounen jodi a, m ka gen posibilite pou m pataje avè nou. M pa nan yo di. M pa kwè nan yo di mwen menm. J'ai vécu. M wè. Anpil gwo tranzaksyon fèt. Alò m espere ke rezilta 14 novanm nan pa yon rezilta pèsonèl. M repete l ankò. Mwen espere ke rezilta 14 novanm nan pa yon rezilta pèsonèl. Tout moun ka prezidan. Tout moun kapab jwenn chans yo. Men, an Ayiti, a chak enstan ke w gen yon vizyon, toutotan ke yo ka bare w, y ap bare w. Yo pa ba w posibilite paske yo kwè nan kraze brize. Moun nan kwè nan detwi w. Tan pou m kite misye pase ke l ka fè yon bagay pou peyi a, te m detwi l. Se yon peyi se konsa ke l fonksyone. Detwi moun. E lè yo detwi w la, yo chèche tout montaj pou yo fè e pou yo kapab ankadre l, montre ke se yon verite. E se pli gwo danje ki egziste. Lè ke w rete nan yon peyi, w ap fonksyone, epi gon konspirasyon k ap fèt kontre ou. Kan je di m di w konspirasyon an, se lè yon ekip de moun rete ap konplete kontre ou, chak jou tout moun ap manje avè w, y ap bay blag avè w, epi y ap prepare kou a. Men w wè tout moun nice avè w, epi se yon lè w leve, epi w wè yon boukliye leve kontre ou. Sa se la konspirasyon. An Ayiti yo kwè nan sa. E lè w pran nan konspirasyon, ou pa viktim, di Bondye mèsi. Paske se yon peyi se konsa l ye. Se konsa ke l fonksyone. E Ayiti pa renmen moun ki li menm ke twòp moun dèyè l. Depi w gen twòp moun dèyè do w, ou trè danjre, ou se yon moun ki sible. Pa bò isit, lè ke gon moun gen anpil moun dèyè do l, yon lòt ekip moun pouse l al ale vè lavan. Paske si mwen gen anpil moun dèyè m, m ap fè kòb. Lòt ki dèyè do m yo, yo pa pral rete pou y ap mande toutan. Mwen menm, si yo pouse, ou pouse yon moun, men konnen ke tout lòt dèyè yo kapab pouse lòt yo vin jwenn nou. Men Ayiti pa konsa. Ayiti, lè w devan, ebyen moun ki pli ba a li menm de kote pa l, li rale w desann, li di w, m vle ke w nan menm nivo avè m. Li pa aksepte ke w fè efò. Paske lè w fè efò, ou vin yon eleman danjre. E se sa k koz ke destriksyon nan peyi a, ou toujou wè moun yo, soudevlòpman koz ke anpil moun vin pli pòv ke pòv. Moun nan gen dwa gen kòb wi, enpi ou wè mantalite l, ti mani an, vin koz ke li posede dè milyon, men ki pa gon valè. Alò, se sa notre pays. Nou bezwen chanje mantalite yo. Le 14 novanm, se pral yon rezilta. M mande nou rete swiv menm jan m ap bay nouvèl la entènasyonal yo. Ayiti, m ap pral fokis sou li la. E chans pou mwen, m ap genyen m kòmanse travay lendi k ap 13, kote ke tout Ayiti ap gen chans pou tande m. Lendi k ap 13 novanm, m ap sou Radyo Zenith. Lendi k ap 13 novanm, Tout peyi a ap resevwa m an dirèk. Pral gen enfòmasyon antre 6 è e 8 è di swa, n ap ann Ayiti. Mwen mande nou rete branche. M espere ke operatè m nan ap fè m siy. Men m pa t vle fokis sou enfòmasyon alechèl entènasyonal, men jodi a m te chwazi pou m pale nou de Petro Caribe a, ki enpòtan, ke demen si Dye vle m ap vin ba nou nouvèl, men m ap di nou, siveye le prezidan ameriken Donald Trump, ki pral nòmalman fè yon toune, li deja an toune a deja, men siveye Kim Jong Wong Pyong Wong Wong 2. Se trè enpòtan, paske l di, si Donald Trump kontinye ap site non l, li ka fè prezidan Donald Trump pran nan kèske le frekan. Nou pwomèt nou, n ap gen pou n pote dot enfòmasyon pou nou. Non, non pa m. Se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Se te yon plezi m te avè nou. A demen swa. Babay.